Anpil fwa ou santi w kontan, ou santi w twouve yon moun ki renmen w. Men ou pral konprann ke w pa t janm jwenn yon moun ki renmen w, lè w kwaze yon lòt moun ki renmen w plis ke moun ke w te panse ki renmen w lan. M pa anvi fè eksperyans ankò. It's okay. Ou pa anvi. Men dezi la toujou la. Non, li pa la. Sa k pwovoke l pa la? Paske m santi m jwenn moun pa m nan. I know. Kisa k pwovoke jwenn moun pa w la? Paske nou travèse de wo e de ba, so nou still toujou ansanm. Èske avan ou pa t travèse de wo e de ba? Non. Vreman? Potko janm pa pase la. Paske m toujou. Oh my God! M vle di w yon bagay e ou konn yon bagay nan lanmou menn. Lanmou se yon bagay ki trè sanwont. E lanmou se pa yon bagay ke w ap janm konprann. Paske chak fwa ou pral ou pral renmen yon moun, w ap toujou santi ke gon bagay ki fè w apresye yon moun, gon bagay ki fè w renmen moun ke w renmen an. Men m vle poze w yon dènye kesyon. Ki jan de fanm ou ye? Kisa ki fè w renmen yon gason? Kisa ki sedwi w lakay w? Kisa ki ka fè yon gason sedwi w? Premye sa mwen renmen kay yon gason se konpòtman l. M pa bezwen pale ansanm avè l, m pa bezwen konn sa kisa m pral jwenn anndan l, men fason l konpòte l, se premye bagay ki atire m lakay li. Wow. Ok. Nice. E sa k pral pèmèt mwen kontinye nan konvèsasyon ansanm avèk ou, se fason ou pral pale ansanm avè m, fason ou pral abòde m, e fason ou abòde tout moun ki nan antouraj ou. Wow. Paske si ou respekte moun ki nan antouraj ou, w ap respekte m. Ok, m vle poze yon kesyon. M pa vle sa deranje relasyon, m pa vle sa deranje w tou. Sa w ap veye mari w. Mari m ka anba live la la wi, Ralph konn sa. L ap gade w, l ap gade w. Son moun ki trè cool. Li ka anba live la la l ap gade w. Ralph konnen son moun ki trè cool. Nou salye mari Fednaelle. Ya, li ka anba live la la l ap gade w. Wi, li ka anba live la la. Mari m pa yon moun ki konsa. Li pa yon moun ki limite m nan sans sa. Ok, m vle poze yon kesyon. Anpil fwa gen fanm ki gen mari, ki gen mennaj. Ou pa stil de moun ki gen mari, ki gen mennaj? Paske m son moun ki renmen alèz nan relasyon. Mwen renmen lè kòmsi mwen ka afiche, mwen mèt relasyon an. Wow. Kòmsi so m pa t ap ka gen mari and then pou m gen mennaj an menm tan. Nice, nice. E m son moun ki renmen respè m tou nan relasyon. Ok, ban m di w yon bagay. Mwen menm, mwen viv Etazini. Men m pa janm vle moun konnen ki bò m ap viv. Paske yonn nan bagay ke m vle w konnen, lè m di moun m ap viv Etazini, gen moun ki panse se tapaj, gen moun ki panse se foulay. Mwen fè plis paske 5 an Washington DC. Mwen gen biznis Etazini, m gen biznis Kolonbya, Brezil, mwen gen biznis nan anpil peyi, m gen biznis an Ayiti. Men gen moun ki pa renmen lè m di biznis mwen gen. Gen moun ki pran sa tankou se foulay, se manti l ap fè, li pa gen biznis yo vre. M vwayaje le tou di mond. Mamita m wè w wi. Ok. M konn sa. Mwen gen kay, mwen gen kay tout kote. Tout kote. Dènyèman lè m Meksik la m te pase nan yon kote yo di m se kay ou. Yes, yes. Epi mwen, ou ka fon ti fèmen je w silvouplè, ou ka fon ti fèmen je w. Ou mèt ouvè l, ou mèt ouvè l. Oh lajan. Yeah, yeah. Mwen renmen sa. M pa janm vle montre, yeah, m pa janm vle montre moun ke m gen lajan, tankou m ka fè sa. Depi w gen lajan, w sipoze montre ke w gen lajan. Non, non, m pa vle sa, m pa vle sa. Paske gen fanm lè w montre l ou gen lajan, li pral renmen w pou lajan w genyen. Yeah. Mwen vrèman pa fè foulay nan sans sa.